La famille, mon cœur. Levanjil, ey, lapè Bondye avè n. Pa kondane non sou elimye. Lapè Bondye avè n. Bonsoir, bonsoir à tous. Non pa m se Sherley Emelda. Mwen kontan dèske mwen fè pati de la famille Mon Cœur. Mwen chante nan mizik Levanjil ou dous lan. Mwen chante nan refren an e dènye pati mizik lan se mwen menm ki fè l, mwen ki chante ladan l. Mwen kontan anpil dèske mwen sou pwojè sa. Ke Bondye beni nou, ke Bondye pwoteje nou pandan ane 2022 a. Ke Bondye kontinye beni nou. Bonswa tout moun non pam se Jean Baptiste John Wesley m fè pati de la famille mon cœur dat sa fè nou egzakteman 1 an depi mizik lan te soti e mèsi a tout moun ki te enjoy li mèsi a tout moun ki te pran le soin te patajel ansanm avèk zanmi yo ane sa nap travay poun pote lòt bagay pou ou toujou deja nou konte sou kolaborasyon mèsi e m swete ane sa son ane beni pou nou. E, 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 lapè Bondye avè n. Avanse, avanse, vin koute ki kote Bondye soti avè n. Shalom, shalom tout moun. Mwen se Pastè Evens Mon Cœur. Mwen se yon manm nan la famille Mon Cœur. Alò, dat sa a, li se dat kote ke nou te soti mizik Levanjil ou dous, ansanm avèk frè Stanley epi Sè Emelda avèk madanm mwen ki se Vaincia Xavier Mon Cœur. Alò, an jodi a fè nou egzakteman 1 an e nou gen frè nou Stanley k ap fete. Nou ap pwofite di w ke pou al tande mizik lan, al enjoy, ban nou like, abòne epi comment. E apre sa, n ap kontinye travay pou nou. Shalom, shalom, que Dieu vous bénisse. Salut tout moun, e mwen se frè Riche e mwen se yon manb la famille Mon Cœur. Mwen se vwa ke ou tande ki kòmanse mizik Levanjil ou dous ki te rele Lod Levanjil ou dous e mwen chante nan refren an. Sèlman m pa fè pati rap la e map tou di tout moun sa m pa fè pati rap la. Se pastè Evens Mon Cœur ki fè pati rap la. E mwen chante nan pati rara a tou. Mèsi a ou menm ki te sipòte mizik sa. Jodi a, jodi 7 janvye sa bay mizik la 1 an. E li bay la famille Mon Cœur 1 an tou. Mèsi avèk pastè Evens Mon Cœur ki te chwazi pataje mizik sa nan okazyon anivèsè nou. E mwen di mèsi avèk tout moun ki sipòte pwojè sa e ki sipòte la famille Mon Cœur. Mèsi avèk tout moun ki mete mizik sa sou telefòn yo kòm sonri. Mèsi a ou menm ki chwazi beni avèk talan sa ke Bondye ban nou. Mèsi, mèsi, mèsi pa sifi. Mèsi anpil. Nou espere ke, alò nou espere ke ane sa, ane sa la famille Mon Cœur ap fè tout sa k depann de li, tout gwoup lan, chak grenn moun ki nan gwoup lan e tout moun ou tande k pale nan videyo sa, ensi ke sa k pa pale, e nou anpil. E nou espere ke nou tout yon fanmi e ou menm ki toujou sipòte nou, gade, like, pataje, ou fè pati de fanmi sa e ou nan kè nou e deja ou tande non an se La Famille Mon Cœur. Nou espere ane sa ke gen plis bagay kap vini, nou gen plizyè lòt pwojè ki nan wout. Mèsi a ou menm tou ki te toujou gade videyo sou YouTube yo, ekstrè maryaj yo, e ata dance, tout bagay, tout sa ke nou te poste. E gras a ou menm, gras a gran piblik sa, nou gen videyo sou YouTube ki a nenpòt 15 000 view. Mèsi, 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 mèsi pa sifi. E nou kwè n ap toujou rete fidèl avè w pou n toujou pataje, pou n toujou pote e anpil bagay pou n toujou beni avèk ou, pou n toujou beni avèk ou, pou n toujou beni avèk ou. Mèsi! Se li menm ki di, vin jwenn li la bò repo. Levanjil.